Èske nou konnen, dèfwa, zanmi an, zanmi konn pran pi gwo plas nan vi w ke yon mennaj? M pa di madanm non. Li ta menm madanm tou, wè. Paske si w pa respekte, si w pa respekte zanmi patnè w, oubyen w pa renmen zanmi patnè w, m pa ba w manti, w ap pèdi fanm nan wi, oubyen nèg la. Paske zanmi gen yon enfliyans sou zanmi. Amitye tèlman gen enfliyans, li konn depase. Ayiti demen an mande anpil, fò nou chita, anpil chita pale, anpil konpreyansyon, anpil konpwomi, vwala men mo a. Paske si nou pa fè konpwomi, menm jan ou lakay ou, madanm ou, ou zanmi w tou, zanmi an fè w yon bagay, ou jis, dèfwa, ou pa bay repons lan sur le champ, right? Paske ou gen dwa san w cho, ou al di yon pawòl ki kraze tout bagay yo. Ou reflechi, ou kite sa pase, epi ou analize l. Epi dousman, ou abòde zanmi an, ah baz, ou te fè m bagay tèl lè papa, m pa te renmen l non. E se zanmi an li menm, sorry. Zanmi an li menm k ap di w, monchè, e se lè m fin fè l la, wi m santi l konsa. Mwen pa t fè l nan sans ke pou m te fwase w non. Bon, jis kenbe, ok baz, pa gen pwoblèm, mèsi, m renmen jan w reponn mwen an, epi konbyen kouman m te pran l. Epi nou fini, right? Men si nou pa janm pale, si nou pa janm pale, epi nou separe, distans, youn pa salye lòt, nou rete nan nou menm, amitye kraze. E menm jan ou gen madanm ou, oubyen moun nan gen mari li, e ki ou pa gen dwa dòmi bò madanm ou, oubyen bò mari w fache. Sa se prensip. Ou konprann? E, talè, wi, kòman k ap ekri m la? Talè, talè. Yeah. Èske nou konprann? Paske mwen menm, jan m jere amitye, men gen de lè tou, e, ou oblije kite zanmi ale, oubyen ou oblije kite fanm nan ale tou. Ou konprann? Oubyen nèg la ale, moun nan. Si tout sa w fè pou jere moun nan, e pa pa mache, se pa fòt ou, se sa rive, right? Paske nan lavi sa, tout moun bezwen yon moun. Tout moun bezwen yon moun. Amitye konte anpil. Mwen, m renmen zanmi. M renmen zanmi. E m tèlman renmen zanmi. Ou wè jan Roody Sanon byen avèk Pierre Espérance lan. Monchè, e konsa m ye lè m zanmi yon moun. Lè m ap defann ou jiskokou. Ou konprann? E si yon moun, dosye. Si yon moun byen avè m, m ap defann ou devan kou dèyè w. Jan m di nou, m te gen yon zanmi, yon zanmi, lè m te jèn. Tèlman byen, m tèlman defann misye. Yo te konn rele m sousou misye wi. Ou konprann? Paske se sa k ka pase Roody. Paske li tèlman ap defann. Bon, yo di l deja. Men, e ou p ap konprann amitye nèg la a nèg la, right? Se depi nèg la zanmi, zanmi a yon moun, gen moun ki jere. Gen nèg ki pa kyè tou de amitye. Paske amitye yon moun, gen de yon stil de zanmi ou genyen, oubyen yon gwoup de zanmi ou genyen, menm lè ou ta vle fè yon betiz, si n ap pale an bon kreyòl, yon kaka la, ou oblije jere non zanmi sa. Ou konprann? Ou gen dwa pa respekte non pa w, men gwoup zanmi sa pa respekte l. Paske sa w pral fè pral reflekte zanmi w nan. Ou pral afekte l, konprann? Bon, mwen se konsa m ye. Konprann? Paske gen de bagay, bon, si w ta vle fè yon bagay, ou di, en, en, m pa vle entèl, m pa vle parèt lèd devan zanmi m. Devan zanmi m, m pa vle fè zanmi m lèd mwen menm. Se konsa pou sa ta ye. Amitye, m gen m fè yon videyo sou sa, pou m pale de zanmi. W ap toujou gen bon zanmi, w ap toujou gen move zanmi. But, at the end of the day, nou bezwen zanmi. Ou konprann? Menm jan yon nèg bezwen yon fanm, yon fanm bezwen yon nèg. Èske nou konnen, dèfwa, zanmi an, zanmi konn pran pi gwo plas nan vi w ke yon mennaj. M pa di madanm non. Li ta menm madanm tou, wè. Paske si w pa respekte, si w pa respekte zanmi, zanmi patnè w, oubyen w pa renmen zanmi patnè w, m pa ba w manti, w ap pèdi, w ap pèdi fanm nan wi, oubyen nèg la. Bon, m ban nou egzanp. Mwen pale avèk egzanp. Lè m te jèn. Pa egzanp, ou gen dwa n al nan baz, nou chak nan, chak nèg gen yon, ou gen ti mennaj ou, men, ki deyò baz la, sa vle di, lè m di deyò baz la, e, kòman m ta eksplike nou sa la? Ou, pa egzanp, e, mwen Dèlma, epi m gen yon ti mennaj Kafou. Men baz mwen pa pral Kafou. Men e mwen ki nan baz mwen pou kò m. Men kounye a baz sa a, ki ta renmen m, ki pral kay mwen yon ti mennaj Dèlma, Dèlma, m pa konnen Petyonvil, ou konprann? Men, baz la nan m sòti non. Epi, non, ou konnen fò m al fè mennaj mwen Kafou, bagay sa yo. Ah, monchè, ou jis Kafou prale, men, bagay sa, ou konn Kafou, blokis Kafou. Kòmsi, nan wè, zanmi nan ta yon, piske ou pral fè wout pa w, li pa gen enterè nan baz kote ou prale a, li deranje w, li dekouraje w, epi wè w wè, chak jou, chak tan, chak tan li ba w, li dekouraje w konsa, epi wè w wè w kòmanse, ti fanm ka fè w ba l vag. Ou konprann? Paske zanmi, amitye, tèlman, bon, m pa vle di mo a la, defwa moun nan konn di w konsa, ah, ou rele nan mouda vye fanm sa menn. Ou konn ki mo y ap di a. Ou konprann? Nan mouda vye fanm sa, bagay sa yo menn. Ah, pa pou di w, bagay. Mwen di kòmsi yo kòmanse ap ba w pawòl sou mennaj la, san w pa rann kont. Piske l pa jwenn ou pou l al nan baz pa l avè w. Ou konprann? Sa se pou, se pou pa kite enfliyans lan e baze sou ou. Ou konprann? Pa kite zanmi enfliyanse w. Paske, si w ranse papa, ou ka pa janm gon moun nan vi w non. Paske Lè, menm jan ou vin marye, nou vin marye, ou vin marye, bon, ou gen zanmi. Si ou vin gen yon mennaj, si ou, w ap hang out avèk moun ki pa gen mennaj, w ap pèdi mennaj pa w la. Pè l ap dekouraje w. Se menm jan ou marye tou, ou gen yon gwoup zanmi ki pa marye, l ap difisil pou kontinye avèk baz la paske Moun nan pral, moun nan li menm li pi lib li menm. Bon, ou pa lib, paske depi ou nan yon relasyon, depi se nan yon relasyon ou ye, ou pap ka, gen de bagay ou pap ka fè. Ou konprann? Paske relasyon se relasyon, lè w san relasyon, lè w pa nan relasyon, pa relasyon. Men depi ou nan yon relasyon papa, gen bagay ou pap ka fè. Men li menm li lib li menm. Li ka di w, ah, ann al nan plaj non, ah, ann al nan disko non. Ou menm, ou menm, si w swiv li, ou pral gen pwoblèm avèk patnè w, avèk madanm ou. Paske ou pa lib ankò. Ou gon kòd nan kou w deja. Ou deja mare. Ou konprann? Ou deja mare. Brèf, se sa. Paske zanmi an li menm, lè l ap ba w pawòl, li ka di w, li ka di w mennaj ou a tout bèt ki egziste wi, jis pou l kraze relasyon an, li menm lè l pa genyen li menm. Ou konprann? E, jan m di nou an, e, Amitye se pa yon bagay ki fasil. Amitye bèl anpil, men amitye danjere, fò konn kòman pou jere sa. Konprann? Si w pa konn jan kòman pou jere amitye, ou pap ka gen relasyon. Konprann? E gen zanmi ki bon pou sa. Gen zanmi ki la pou enfliyanse w menm, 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 menm.